Syans fondamantal se yon zouti pou twonpèt. Syans pa chèche verite a. Li etabli règ ak baryè pou moun pa dekouvri verite a pou kont yo. Depi timoun, nou enstale avèk mit ke syans se konesans onèt sou mond lan. Daprè sa ki di, syantifik rasanble fè, analize yo, epi tire konklizyon. An reyalite, teori a te envante davans epi deklare kòm verite, ki pa ka doute. Syans modèn te fèt nan fen nevyèm syèk la. Depi lè sa a, anyen pa chanje. Yo sèlman ap adapte nouvo done yo ak ansyen teyori a. Li pa mache. Lè sa a, syantis yo kòmanse imajine. Yo envante dinozò, anperè women, twou nwa, matyè fènwa, ak anpil lòt bagay. Se sèlman pou konsève doktrin ki pa mache ak teyori ki fo. Soti nan zouti konesans, syans tounen yon zouti dezyon. Men, syantis pa gen pwoblèm. Yo peye, yo twonpe moun. Yon travay nòmal.